Bonjou entènèt, kòman nou ye? E mwen swete w byenvini sou chanèl Destina TV a, ki pote pou ou yon nouvo videyo ki pral montre w kòman ou ka jere chaj sou telefòn ou an. Gen sekrè ke ou pat konnen ou pral dekouvri kounya. Pou sela, kisa n ap fè? Nou pral egzakteman nan paramèt telefòn nou an. Ok, n antre nan paramèt. Nou prale nan paramèt, ok. Ok, apre sa n ap antre nan wifi. Nou prale nan 3 ti ba, 3 ti pwen ki anwo a dwat la. Ok, n ap klike sou opsyon avanse. Nou fin klike sou opsyon avanse, n ap wè wifi aktif an vèy. N ap wè l make toujou. Sa vle di ke depi wifi a li toujou li an vèy, menm ke w wè ou pa konekte l sou telefòn ou an, li ret an vèy, li toujou, depi gen yon wifi kèlke pa, li toujou ap chache l, toujou ap chache l. Sa vle di ke li ka, telefòn nan ka nan men w, ou pa janm fè anyen sou li, epi w wè l ap di chaj. Depi wifi a detekte yon wifi yon kote, menm ke w pa t konekte l, akoz li toujou aktif an vèy la, l ap boule chaj sou telefòn ou an. Kisa w ap fè? W ap klike sou wifi aktif an vèy. Epi w ap wè l ba w 3 opsyon. Li ka di w inikman si laparèy branche, li ka di w ankò jamè. Si w pa ta vle pou chaj ou boule, m konsidere w pran jamè a. Klike sou jamè. Ou fin klike sou jamè a, chaj ou pral rete sou telefòn ou. Deja, m ap di nou mèsi a ou menm ki t ap swiv videyo sa ansanm avèk nou. Si w potko abòne a chanèl la, nou ta byen kontan ke w abòne ansanm avèk nou. E pataje videyo a avèk yon zanmi w pou l ka jere afè chaj sou telefòn li. Mèsi anpil. Ciao, à la prochaine.